Kèlkeswa kote aktivite a ye, depi Black Christique Show pa nan zòn nan, yo p ap wè w. Black Christique Show, ou tèlman lou, yo p ap ka download ou. Ok! Pow! Ou menm menm k ap gade m la, se Flav. Nenpòt kote li ye, nenpòt kote aktivite an ye, branche Black Critic Show sou Facebook, nenpòt kote sou nèt lan, se li k bay pi bon rezilta. Black Critic Show, kenbe S ou, yeah! Frè m, kòman aktivite yo ye? Anfòm, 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 wi la. E plis ke apeprè yon dizèn dane anndan Nu Look jiskaprezan, kijan w santi moral la e osi team nan? Bon, m kapab di w, se nou ki moral lan, se nou ki team nan, e se nou ki pou fè respè moral lan tou. Wè, wè. Jiskaprezan, nou konnen ke lari a motive pou Nu Look. 3 mizik soti, nou menm nan team Nu Look la, kijan nou resevwa mizik sa yo anvè piblik Nu Look la, kijan de kòmantè ke nou wè ki pozitif e osi negatif nou apresye oubyen nou pa apresye? Bon, m kapab di w, nou fè l deja, e n ap kontinye fè l. E Arly pwouve l. Misye pwouve li, epi misye fè yon lòt apwòch. E kote anpil moun sezi, anpil moun fache, e misye pa give a damn, e misye ap fè sa l konn fè, sa l abitye fè. E m kapab di w se youn, wi, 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 e m pran angajman, etanke Alix Nozil, mwen di l, m bakòp patnè m, e misye kwè nan sa l ap fè a. E nou kapab di misye kredi, misye gen anpil kredi nan sa l ap fè a, nou pa ka doute de li menm. Misye pa janm fè anyen ki pa bon. Misye fè bagay ki bon. Misye ka fè bagay, on nèg ou kapab bagay, men l toujou fè bagay ki bon. E l fè bagay ki pi bon toujou. Alix, sa pral fè depi konpetitè prensipal nou, sa pral fè plis ke 6 an, nou pa janm gen privilèj pou nou wè nou sou menm stage nan yon festival Ozetazini Damerik. Pou la premyè fwa nou pral wè Nu Look, nou pral swiv Klass. Chak festival, si Nu Look la, Klass pa la. Si Klass la, Nu Look pa la. Kisa ou menm ki nan senti djaz la prepare pou festival sa a, paske konpetitè prensipal nou ap anndan festival sa a? Bon, zanmi m, m kapab, zanmi m, oh, m pa ka ba w laverite, e m pa janm pè bay verite. E m ap di w, e nou fè l deja, n abitye fè l, n ap kontinye fè l. E m kapab di w Nu Look nou menm tout djaz ki aprè Nu Look yo se konpetitè Nu Look yo ye. E nou menm nou fè sa nou konn fè. N ap kontinye fè sa n abitye fè. E nou pa pè pèsòn moun. E nou menm Nu Look m kapab di w tout djaz nan etchenmay lan se konpetitè Nu Look yo ye. E nou menm Nu Look nou poukont nou avèk tout rès lòt djaz ki konpetitè nou yo. Alix Nozil gon asirans de sa lap di a. Nou konnen pase de fasad, nou konnen kiyès mesye sa ye, eksperimante. Alix, brother, nap di w bòn chans sou stage la la, paske New Jersey ap ret tann ou, men pou la premyè fwa, sa fè plis ke 5 ou 6 an depi ke wap kòmanse yon bal nan lakou New Jersey. Kijan, nou gon bagay anplis nap pote? Bon, e kòmanse epi jwe aprè, li pa fè diferans. Nou gen bagay nan men nou, etanke yon djaz ki gen plizyè albòm, nou pa gen yon sèl albòm, nou pa gen 2 albòm. E kèlkeswa nou te kòmanse avan, nou kòmanse aprè, se menm diferans lan. E si n kòmanse avan menm, se pwoblèm pou moun ki vin aprè nou an. E zanmi m, sa m ap di w lan, mwen menm Nozil, ou konnen m leve, mwen fèt nan biznis sa. Papa m, granpè mwen, monnonk mwen, m leve nan biznis sa. M pa pè di bagay e m p ap di bagay pou fè moun plezi. M ap di bagay ki fè reyalite. M ap di bagay ke moun aprè lè m fin di sa m pou m di an, ke w al fè rechèch, w ap di w ban m rezon. Alix, mèsi anpil. M pral tann pou m di m ap ba w rezon. Black Critic Show pral tann pou l di l ap bay Alix Nozil rezon. Frè m, one love baby. Nèg mwen sexy, mesye! Alix, konbyen fwa w al nan gym? 3 fwa pa jou? Gad koze moun ap voye Alix. Shabba! Sa e body la, Shabba. Wè, Alix Nozil di konsa, gen kò, gen tèt, gen pye, gen kò, epi tou fè chèlbè a sa w gen. Shabba, m pral wè repons ou pral voye bay Alix la. Bon, ou konn sa fè pa nou. Pa mwen di l, pa Alix ki di l, brother. Ou konn sa fè pa nou. Ok, fanmi. La a, nou a youn nan dizayè ki toujou prè de King nan, e ki toujou yon frè, yon konseye pou King Arly Larivière, ki arive avan King nan la a. Paske se misye pou di King nan, men kijan pou kanpe, men kijan pou ranje rad la sou stage la. Frè m, kòman aktivite a ye? Bon, nou trè byen gras a Dye. Nou la. Ale arive a avèk Nu Look soti 3 mizik. Ou son frè, ou son, m p ap rele sòlda, ou se youn nan pwòch de Arly Larivière jiskaprezan ou menm. Kijan w santi mizik yo nan lari a? Bon, nòmalman, m kwè ke piblik lan, yo reponn trè byen. Nou gen 3 bèl mizik e so far y ap pase trè byen. Se tout tansyon ki te genyen lè nou potko mete anyen deyò, tout tansyon sa yo, yo kalme, tout moun poze. E m kapab di w, li klè vrèman ke lè Arly ap mete pwodui deyò, li respekte fanatik li e l respekte tou melomàn. Ou konprann? E sa fè l pa janm prese, li toujou ret tann nan moman byen detèmine an pou l lage sa pou l lage an epi pou l kapab fè fanatik li satisfè. E se youn nan rezon ki fè ke menm lè aprè 20, 15, 20 an w ap tande mizik Arly, ou toujou santi w rejwenn ou nan li menm paske li pran san li avan ke li lage. Albòm Arly gen pou l vini byento, nou poko konn dat la. Ou menm, de 1 a 10, kisa w atann de albòm sa a? Bon, nòmalman m kapab di w ke se yon albòm se 10 sur 10. Ou konprann? Men non, pa di m pa, e pa paske Nu Look. Non, non, e pa paske mwen Nu Look, men nou gen. Paske ou gentan tande sa k nan kwizin nan. Oh non, se, m pa bon, manje a kwit deja. Manje a kwit deja. Tou senpleman, n ap pran san nou pou nou kite moun yo degiste 3 grenn mizik sa ke nou gentan gen deyò an. E m wè pou jiskasetan moun yo ap byen enjoy yo, nou pa prese. Paske pa gen lòt moun ki prese, nou pa ka prese. Ou konprann? Sa, m pa konprann pawòl sa. Pale, ban m, esplike m, pa gen lòt moun. Konbyen lòt moun ki gen dèyè? Bon, ou konnen sa k kanpe sou kote nou an. Ou konnen l deja, si l pa prese, nou pa ka prese. Bon, okontrè, yo bay 2, nou bay 3. Ah, kounye a w ap pale a Klass. Paske m panse se a Gazzman, ou konprann, kounye a w ap pale a Klass. M panse se a Disip, podyab, vye Gazzman pa m nan. M panse se a Gazzman, kounye a w ap pale a Klass. Non, nou p ap site non. Nou p ap site non. Non, ou di 2, ou di 2. Nou p ap site non moun, ou konprann, men nou lage 3. Nou bay fanatik nou 3 bèl mizik, ou konprann, pou yo enjoy, ou konprann, paske m kwè ke si w kouche lakay ou avèk madanm ou, ou konnen se why now, se kochma, ou konprann? E si w gon ti babekyou, nan kritik ou pa egare, ou wè bagay. M wè bagay! Mi bagay, mi bagay! Mi bagay! Fanmi, m ap di w mèsi menn pou ti tan w te pase avè m la. Monchè, mwen se vrèman yon privilèj ou te ban m opòtinite pou ke nou kapab konvèse pou yon ti moman, ok. Kounye a nou pral enjoy tout djaz yo ki pral fè bèl bagay, yo oblije jwe byen paske kòb lan deyò deja. Se sa, e ankò yon fwa, Laboum zanmi m. Fè yo wè w, Fanfan Senatus nan kay la. Wi, nou la, nou la. Nan bal sa, Fanfan. Zanmi m, kolòn mwen, kouzen m. Pou aswè a la, sa w panse? Bèl bagay. Non, di m kiyès ou pote favori la pou aswè a? Kiyès m pote favori? Yeah, nan 2 djaz sa yo. Sa w panse k ap pi byen pase? Men kiyès? Kiyès ki pou byen pase? New Look li ye, wè. Ok, m pa vle w pale an tèm amitye. Non, ba New Look li ye toutan, brother, man. M pa vle w pale. Non, New Look li ye zanmi m. M pa ka bay manti, man. Nou konn sa deja, Black la. Men ok, kòm nou konnen ke son pwòch de Arly Larivière, son member New Look, sa a, m pa vle se member a k ap pale. Kisa w te vle m te di la? M pa di anyen, non, m pa di anyen. New Look li ye, tonton. New Look li ye. Wi. Men dakò, m dakò. Se Pwofesè a di New Look li fini, li p ap di de mo ankò. Non men ok, m pral, m ap vini. Se sa, kòm nou wè l deja, Club Envy, se la ke on sware tout an blan ap reyalize, se Fanfan Senatus, se youn nan moun ki pwòch de Arly Larivière, kote ke li fè w konnen ke se New Look ki ka pi byen pase nan sware a. Se New Look k ap kòmanse avan, mesye New Look yo gentan la a, ap fè tchèk son, nou menm nou rete, n ap ret tann pou n wè kijan aktivite a prale. Oh, gon bèl ti dam ki dèyè m nan la. Fè m poze l kesyon. Vini, kamera, vini Osnal, Osnal vini. Bonswa madam. Bonswa. E pou aswè a la, kiyès ou panse k ap pi byen pase antre de? New Look. New Look, bon, se sa w di. Poukisa w gad dèyè, m pa konprann. Ou pè, ou gen nèg ou nan djakout? Poukisa ou di New Look epi tou vire gad dèyè? Anyen, pa pou anyen. Pale, pale klè pou moun tande w. Pa pou anyen, m jis renmen New Look plis, se tou. Ah, men ou renmen, renmen w renmen New Look oubyen? Renmen, m renmen New Look. Ok, dakò. Ankò yon fwa, felisitasyon. M kwè ou renmen Nu Look, felisitasyon. E ki la a, kòm Nu Look prale e pou l moute la, Osnal. E Osnal, jan n ap gade a la, n ap ret tann pou n wè. E n ap ret tann pou n wè. N ap ret tann pou n wè, Osnal, kijan ke sa pral pase. Frè m, Osnal, n ap ret tann pou n wè, Osnal, kijan sa pral pase, Osnal. Osnal, n ap bay moun yo yon lòt ang pou n wè, e pou n wè kijan sa pral pase, Osnal. Se sa, e. Men, fanmi, kòman w ye? Pou ou menm aswè a la, pou spektak sa la, Nu Look kont Djakout Number One, sa w panse? Ah, non, e la, Black Critic. Ou wè l kouri? Sa l kouri? Men l kouri. Nu Look Djakout Number One. Ebyen nou la, nou la pou n fete. E nou apresye tou de band yo, n ap tann. N ap tann. Jiska prezan ke ou poko konnen kiyès ki ka pi byen pase ke lòt. Nou poko ka di l. N ap tann. Se yon match. Ebyen, se yon rematch, se sa, jan n ap gade a la. Nou vin reyalize, nou wè ke majorite moun yo pa vle pale paske yo poko santi kiyès antre yo pral pi byen pase. Nou la pou ke nou ka pote bay piblik la kiyès ki pral pi byen pase. Vin la, wè ki bèl moun la, Osnal. Osnal, Osnal, good morning, ladies and gents. How you doing, ladies and good morning, princess. I'm so sorry, se sè m, se sè m. Frè m, kòman w ye? Se sè m yo ye. Non, se sè m, tout moun. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou la, n ap tann djaz nou. Kiyès nan de djaz sa yo? Nu Look, of course. Oh, Nu Look, oh, m panse se te lòt la te ye, wi. E lòt la m ye mwen menm. M p ap site non. Li p ap site non. A, l di, ou pa, non, non, ou egare ou menm. Tchiko pa vle moun koze pou li, li menm. Tchiko, Tchiko pa vle moun koze pou, kiyès w ap tann ou menm? Sa m ap tann nan l pa la a. M vin sipòte zanmi m. Site non sa w ap tann nan non. Class it is baby, yes it is baby. That's what I'm talking about. Frè m, kòman aktivite yo ye? Kisa w ap tann ou menm la? Ou anreta deja? Ou anreta? Ou anreta? Èske w ka padone m? Kijan, kisa pou m fè pou padone m? Kisa pou m fè? Hein? Bon mwen. Oh! Yo anreta vrèman. Non, oh, oh, bon, pale, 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 pale. Pa gen respè. Nou anreta. Nou pa respekte figi moun. That's it. Anreta poukisa? Di kisa k anreta? Nou anreta. Di se di djaz yo anreta, pwogram poko kòmanse. Di. Y ap pale ankò la. Nou anreta, man. Non, nou anreta. Pa gen respè moun, pa respekte figi moun. De djaz minwi edmi nè. Non, m te pale, nou anreta. M pa kapab di ankò, m fini. M fini, nou anreta. Ok, sa vle di ke. Monchè, bal lan ta sipoze kòmanse depi byen lontan. Nu Look Djakout, se pwoblèm sa ke Ayisyen genyen, yo pa respekte lè. Konprann, nou la depi 1 è tan edmi, n ap ret tann Nu Look avèk Djakout, anyen poko kòmanse. So, you know, m trè dezole de sa k fèt lan la. Se sa, il faut que nou pale. Si nou pa pale, paske p ap gen chanjman vrèman. M di nou sa paske mwen menm avèk pwomotè la. Kameramann nan montre sa k ap going on tou la nan sal lan tou. Paske pa gen anyen k ap fèt menm ditou. Konprann? Ok. Se sa. E si ke nou pa pale, yo p ap janm ka fè chanjman an, paske mesye nou yo rive kounye a la, depi de trè to. Long Island yo soti wè. M ekstrèmeman dezole, paske m pral bay mesaj la pou ou. M pral bay mesaj la pou ou. Se sa, se pa fòt mwen, jiska prezan ke il fo ke m pase mesaj la Osnal, paske de djaz, moun yo kòmanse fè ti fache, se kounye a tchèk son ap fèt Osnal, e se Jean Raymond k ap fè tout mwayen posib pou wè si ke li te ka jere son Osnal, jiska prezan son poko kòmanse, kilè l fè la a, yo fè konnen ke l gentan 11 è di swa, se 11 è li ye, il ressemble que. Kilè w fè la? Lè m nan genlè pa bon li menm. E lè fashion nan m gen? Minwi. Wè, minwi, e dezyèm djaz la poko kòmanse, se lè Jean Raymond bon la fè m konnen, mwen menm, se pwoblèm sa a, se jouman ke m pral pran Osnal paske lè yo poko kòmanse, lè moun yo wè ke mwen bay kou danvwa la, se yo panse ke se lè sa a, se mwen menm ki bay pwoblèm nan. Se pa mwen menm ki bay pwoblèm, mwen menm se yon otorizasyon m genyen. Se lè Jean.